Pandan n ap gade lapolis la yo toujou itilize a, mwen gade yon ti videyo la, kote ke yon blende kanpe egzakteman nan antre Villa d'accueil la. Si m te gentan wè videyo a avan m rive nan radyo a la, m t ap fè yon pase gade. Ou t ap fè yon kout pye al gade sa k pase. Poukisa blende a kanpe egzakteman? Yo pa konn abitye kanpe la. Blende konn devan, men yo pa ka mete l kwaze konsa. Non, li konn tou prè jisteman, l ap toujou tou prè. Bon, ou gen otorite k la, kwaze wi m di w. Ou konprann? M ap pale de kwaze, anpeche baryè a ouvè. Egzakteman. Paske li konn kanpe, se lè w ap soti Boudon pou monte, li konn kanpe anfas, egzakteman. Blende konn kanpe. Men lè w mete yon blende antravè pou anpeche baryè a ouvè, ou tou vle di m ke w ap anpeche konseye yo antre. E w konnen sa m t ap di w yè a? Lè m t ap di y ap antre a pye, ou sonje w t ap di men y a antre a pye, y a vini a prezidan yo. Ou sonje sa m t ap di yè a? Yes. Ou anpeche konseye yo antre. Lè w di w anpeche konseye yo antre, vle di kisa? Ou nan yon koudeta, ou nan yon kou de fòs. Jiska demen, oubyen jiska aswè a, a 10 è 59. 11 è 59, frè m. 11 è 59, yo se de konseye prezidansyèl. E se la m pral gade lapolis nan kesyon sa a. Wè Paraison l ap soti trè mal nan sitiyasyon sa a. M panse Paraison ap soti mal. Ah men li gentan ladann wi. M panse Paraison ap soti lèd. E sa m di w, li nan yon sitiyasyon ke l ap soti lèd. Ou konprann? Mete yon blende vle di kisa? Ou vle anpeche konseye prezidansyèl yo antre? Ou anpeche konseye prezidansyèl yo antre, ou antre nan yon demach koudeta oubyen kou de fòs. Lè sa w met lapolis la nan yon move sitiyasyon. Pou m wè kiyès k ap kanpe m. Piske mwen se yon konseye prezidansyèl, m ap antre nan biwo m. E lè sa a, Leta ka jisteman deside gade kisa y ap fè. Polisye k ap kanpe anfas mwen an, sa k nan men l lan, li pa tire chiko, men sa k nan men m nan tou pa tire chiko. Sa k nan men sekirite k avè m yo ki konnen ke jisteman mwen se yon konseye prezidansyèl, mwen sipoze al nan biwo m, li pa tire chiko. Wè pandan blende a kanpe antravè konsa, m t ap kontan tou lè 3 konseye prezidansyèl yo parèt. Ak tout sekirite yo ak zam yo konsa. Men pa tou lè 3. 5 ta dwe parèt la. Wi. M t ap kontan yo parèt, blende desann, epi polisye yo desann, polisye k ak tout konseye yo desann a zam yo pou konseye yo antre. Paske, ban m ouvri yon parantèz menm si nou poko nan CPT a. Nou pa ka di, nou p ap ka di tèt nou, demen 7 fevriye a tout CPT pral ret lakay yo epi Alix. Li t ap twò fasil, Alix kontinye. M ap nik ouvri yon parantèz. Of course yo gen pou yo rantre Romanes. Li t ap twò fasil pou n ta di tout 7 manm CPT yo ap ret lakay yo epi Alix ap kontinye a pouvwa. Paske manda yo rive nan bout yo, yo kanpe, nou ret lakay nou. Men li pa t ap enteresan konsa tou. Li t ap san sans. E pou nèg yo desann? Fòk gon pouvwa ki al pase, l soti nan men yon gwoup moun, li pral nan yon lòt. Klè, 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 klè. Ou konprann sa m di w la? Fòk yo desann kanmenm. Se pa jodi a, fò yo desann demen maten. E pou nèg yo desann, men kouman pou yo ta desann? Tout nèg yo desann a pye, tout polisye k akonpanye, tout nèg lame k akonpanye yo avèk yo desann a pye, epi di n ap rantre. Men sa k pral rive, pral vin gon gè polisye polisye, lame lame. Bon, lè sa Paraison k ap konnen, Alix. Paske premye minis la pral gen polisye pa l, epi CPT gen polisye pa l. Ah, premye minis la pa gen pou l antre primati, Vila Dakèy. Non, men sa m di w, sa vle di se yon gwoup polisye k pral batay kont lòt polisye. Men se Paraison Alix k ap konnen. Enben se nan sa pou yo pa lage lapolis la wi. Enben se sa, non, e nan sa Paraison mete l. Se nan sa yo pa dwe lage l la. Se ladann Alix mete l. Se ladann Paraison mete l. E pou tout konseye yo desann, polisye yo avèk yo, nèg lame yo k avè yo, epi di ouvè pou mwen silvouplè. Kote nèg, kote nèg. M panse yo t ap ouvè. Kote nèg, kouman pou yo pa ouvè a? Jisteman. E depi lè y ap rantre a tou, blende a dwe retire kò l. Kouman pou yo pa ouvè a? E pa depi lè y ap antre a. Depi lè yo konnen yo pral vini an. Mwen m panse pandan n ap pale la, e sa k fè l te ka enpòtan pou n t al gade kòman sa ye. M panse pandan n ap pale la, Romanes, nou pa janm konnen blende a ka gentan deplase. Wi, men mete l la s on sinyal. S on sinyal. Travèse blende a pou moun pa antre a, s on pwoblèm. Avi de rechèch ou nan yon moman difisil. Donk, tout sa se de bagay ki mete w nan sitiyasyon pou omwen ou konprann ke nenpòt ki bagay ka pase. Egzakteman. Nenpòt. Wi, wi, nenpòt ki bagay ka pase, e lè l pase, Alix a Paraison responsab. Wi. Ou dwe klè sou sa. M dakò nenpòt ki, nou te atann ke nenpòt ki bagay ka pase, e sa k fè n te di 7 fevriye a la, li pa gon dat konsa, konsa. E se sa k fè m di tèt mwen, jiskakan n ap di tèt nou, Kilè n ap sispann kite yo itilize nou kont Ayiti, kont pwòp tèt pa nou, nan enterè blan an? Kilè, m pa menm ale nan kesyon ti nèg tèt grenn, nèg milat, m pa vle al la. Paske nou tout sou teritwa a, gen de nèg menm si yo te sot Lasiri, menm si yo te sot kote yo soti, yo fèt la sou sòl la la, paran yo, gran paran yo, x, y, z, w ap rele yo Ayisyen. Menm si po yo, menm si te bab Alix blanch, pent, sa y a fè pa l. Men ou ka di monchè, misye se yon Ayisyen. e la l fèt, manman l se ayisyen, papa l se ayisyen. Paske konstitisyon an di pour être haïtien, fòk ou fèt de mère haïtienne et de père haïtien. Brèf, men fò n ta di tèt nou, kilè n ap sispann kite yo itilize nou? Ok, itilize nou kont Ayiti, se kont tèt nou. Kilè konsyans pa nou ap di tèt nou, men sa k gen la pase? E se pa jodi a tou y ap itilize nou. Ou wè, ou konn sa k terib lan, Romanes, sa k ap fèt jodi yo, se ke nou te wè yo avan e nou wè de moun ki echwe atravè sa k ap fèt yo la. Epi malgre sa nou pa tire egzanp. Tout moun ki la k ap fè sa yo, yo konnen. Malgre sa nou pa tire egzanp. Nou pa pran leson. Egzakteman. Fòk ou di tèt ou, ann gade yon bagay. Gen de bagay ou fè e pwovokasyon l ye. Pwovokasyon. Kòm yon direktè jeneral, ou dakò yon blende kwaze an kwa la, pandan ke w konnen espas la se espas de konseye prezidansyèl k ap vin nan biwo yo. Sa w voye di? Li p ap kwaze tou san w pa okouran. Non bon se ou k kwaze l mèt la. Non, non, admettons, admettons w pa ta kwaze l, li pa t ap kwaze san w pa okouran. Pa pran pa. San w pa bay feu vert ou. Pa detache parezon de Alix. Non m konnen. Si w ap di l p ap kwaze san w pa bay feu vert, se kòmkwa ou se yon direktè jeneral k ap fè yon lòt bagay epi Alix ap fè yon lòt bagay. Si w detache l konsa ou ere. Depi w di Alix la, w tou di parezon. M dakò, m dakò. E se pa t pou granmesi tou, tout deplasman sa yo t ap fè dènye tan sa yo, se al resere lè ran. Non sèlman deplasman yo. Vè lapolis. Poukisa aprè yo mete yon pakèt blende la epi yo tou chanje chèf sekirite yo? Wi, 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 wi. Ou panse pou granmesi? Non, ditou pa. Donk ou panse ou desann konsa, chèf USP a podyab. Petèt se yon vye malere ki sot andeyò menm jan avè m men ki vin jwe nan yon team. Se yon nèg ki ta ka nan chwa nenpòt ki moman. Men sa m vle w konnen tou, sa m vle zanmi oditè yo konnen pito, paske m konnen w konnen l deja, Romanes, sa yo t ap vini kanmenm wi. Mwen. Alix pa pral ret, li pa t ap janm rete san l pa aji non. Ban m di w. Ou pa konprann? Politikman li pa t ap ret konsa non, Romanes. Mwen rele sa yo des signes avant-coureurs. Li pa t ap rete konsa non, paske l konnen CPT a pa gen lòt misyon jiska jodi a 6 fevriye a la, se revoke l, se mete l atè. Donk, kòm yo ba l yon pakèt espas, e nan tèt pa l, li gen gran blan dèyè l, menm si l pa konn pou konbyen tan, paske se la l ka pran nan pyèj la tou, wi. Menm blan k ap itilize l jodi a, demen si Dye vle l ka sèvi kont li, l fè. Chèf, pa rezon. Non, Alix, non, Alix. Non, Alix ap tonbe lòt semèn. Egzakteman! Se sa, e sa yo pa ka wè, sa m ap di w la la, yo pa janm tire leson. Yo pa janm, menm blan ou wè k ap soti nòt chak 24 è pou ou a la, pi devan l pral lage w. Sa vle di, Alix panse blan pi renmen l ke Jovenel? Ah, monchè. Bon Alix menm li la toujou Jovenel yo manjel li menm. Bon Alix li menm lap manje lap mache la menm sil pa konprann sa lap regle men Jovenel la li menm yo manjel. Pa konn si l anlè li pa konn si l atè. Alix pa konn si l anlè si l atè. Wè sa vle di si Alix ta panse blan pi renmenl ke Jovenel ou rive kote ou prale a. Dènye tan sa yo Alix soti l atè wi. Ou wè lap mache. Ou wè Alix ap aji monchè. Ou wè lap mache lap tonbe tou. Tout lè l pat konn si l anlè l pat konn egzakteman li tèlman soti l atè wè l tonbe. Ou wè l kwè Biden. L ap mache, l ap tonbe. Ann imajine ke Jovenel, mwen toujou di l nan mikwo sa, Jovenel tonbe plizyè fwa, blan kenbe l. E lè m di blan, m ap pale de ameriken, menm ameriken k nan do Alix jodi.